Salut salut se zanmi paw Francky nou retounen ankò pou yon nouvo videyo pa bliye nou nan seri videyo avan le mariage e jodi a nou vin avèk yon lòt tèm yon kesyon toujou konbyen tan 2 moun ka fè mennaj ankò konbyen tan 2 moun ka fè fiyanse apre pou yo marye? Lè nap byen gade nan asanble gen kèk asanble ki bay moun nan yon limit li sipoze renmen. On nonb de tan li sipoze fè nan etap fiyansaj la, ankò nan etap renmen an. Piske legliz yo prèske pa nan koze koze renmen se fiyansaj. Ebyen diferans nan nou konn lè nap fè diferans pou antre renmen avèk fiyansaj ok men nan etap sa a konbyen tan 2 moun kapab fè ladanl gen asanble depi yo konnen ke lè ou fin fiyanse an yo baw 3 mwa se yo k baw li gen asanble depi ou fin fiyanse an yo baw 6 mwa. Gen asanble ki pa okipe w. Gen asanble se ou k chwazi lè ou deside ou marye. Nan tout sa yo kiyès ki pi bon? Mwen menm m ap di konsa, nan tout etap sa yo, gen yon kote tou de bon. Gen yon kote lè moun nan chwazi lè l vle marye a, li pi bon. Ok, m pral esplike yo. Premyèman, lè de moun ansanm, de moun sa yo yo ansanm e yo ki konnen ki lè yo ka marye. Se yo ki konnen ki preparasyon, ok, ki preparasyon ke yo gentan fè, èske yo e yo gentan, youn gentan konprann lòt, èske youn gentan abitye avèk lòt, èske youn gentan pa ka viv san lòt, ebyen yo menm yo chwazi marye lè ki fè yo plezi a, lè yo santi ke yo prè a. Paske, si ke se ou menm k al pran moun sa, ou di konsa, depi ou konnen ou fin fiyanse, ou di ou ba yo 3 mwa pou yo marye, e pandan ke ou nan asanble w la, ou pa dakò renmen, depi moun nan gentan renmen se pou l pote l ba ou pou nou fiyanse yo, enben moun sa, si ou pral di li pral marye sou 3 mwa, konbyen tan moun sa gentan genyen pou l obsève moun sa ki avèk li a pou l wè kiyès li ye? Se la a m ale pou m di konsa ke lè moun nan chwazi tann pou l marye, li toujou pi bon. Paske moun sa ki chwazi tann nan, li konnen kiyès, li fin, li gentan fin reyalize avèk kiyès ke li ye, èske l ka kontinye wout la? Èske l ka kontinye enbyen avèk moun nan? Paske gen moun ki dakò vin avèk ou, li renmen w, se vre, men li pral fè w soufri pi devan. Li kenbe, li kenbe pandan 3 mwa ba li l ap kenbe epi jiskaske lè l fin marye, li eklate sou ou, li chanje kòrèkteman. Lè sa a, ou pral di, si w te konnen. Lè sa a, e la a anpil asanble fè anpil erè, kote ke yo jwenn moun nan, enben yo marye l san benyen. Lè sa a, moun nan pa ko fin konnen kiyès moun nan ye, enben lè w fin marye l sa a, enben kounye a la, se yon lyon ki nan kay la k ap devore pitit moun yo. Men non! Fò l chèche konnen. Paske si nan mennaj la, li pa t ko konnen, nan koutizasyon l ap koze, l ap koze avèk fi a, epi fi a pa t ko konnen kiyès ke li ye, enben, li pa t ko fin gen tan pou l konprann kiyès li ye. E pa bliye, etap koutizasyon an al rive nan etap renmen an, se de etap diferan ke yo ye. Gason ka toujou reziste pou l ba w bon, bon, bon prestans, ba w bon pawòl, pou l fè w konnen li se zanj ki sot nan syèl. E lè w vin renmen avèk li, ou pral wè èske se zanj li ye tout bon vre, oubyen èske se yon lyon ke li ye. Enben nan etap sa ou sipoze gen tan pou obsève moun sa pou wè kiyès ke li ye anvan ou pran angajman marye avè l. E la a, asanble yo fè anpil erè, yo kouri marye moun yo. Men, si moun sa a, se yon moun, enben ki lage kò l imedyatman l fin renmen an, enben li fin fiyanse a, li lage kò l nan kouche agoch, kouche adwat, fè dezòd, si yo chwazi marye w sou 6 mwa, sou 3 mwa, p ap gen pwoblèm nan sa paske ou pa ka kenbe ankò. Nou wè rezon, nou wè bagay yo, nou wè bagay yo. E sa k fè mwen te di w talè a, ebyen, si ke asanble a ba w 3 mwa pou marye, li ba w 6 mwa pou marye, petèt li ka gen rezon. Men gen kote l pa gen rezon, pandan ke ou menm ou rete kenbe jiskaske w ap ret tann maryaj ou, e pa gen dezòd ki fèt, ebyen la a, bay moun yo tan yo pou yo reflechi pou yo marye lè yo ka marye a. Men si moun nan pa fè dezòd, pa nan fè dezòd, pa ka moun nan li pa li vle, li pa ka kenbe ankò, li tonbe nan fè dezòd, nou ka pran yon desizyon. M kwè nou konprann, m kwè nan tande. Se zanmi paw Francky. Pa janm bliye fè sa, abòne, like, kite yon kòmantè. Pataje avèk tout moun. Se konsa nou ka ede l. Ke Bondye beni nou. Tchaw tchaw.